Souvan yo di sa w fè jodi demen w ap peye l. Ou ka vin regrèt pa w fè pa w sou mache. 1 milyon pa vle di anyen se fason pou jere l. Aprè taks la si ou pa t kòrèk mèt ou korije. Sa pa gen lontan m te gon zanmi m ki pran nan traka. Li pa t fè enpridans ak vini sa JDMK. Plede kouche tout fi nan zòn nan l ap bay fo espwa. Men l pa t panse lè l pral fè jou se lè sa l te fè nwa. Malchans pou li l al tonbe on kote ke l pa t dwe antre. Li te santi l te bon jèn jan tèt li l pa t pwoteje. Aprè 2 mwa fi an rele l li di l pral anfante. Misye te sèmante sou vi l li p ap aksepte. Malchans pou li l pa t konn si papa tifi an pa t jwe. Yo vin ba l 2 M swa pou l mouri oubyen pou l marye. Ou konn lavi pa vann nan mache l oblije aksepte. Men depi lè a l nan relasyon l pa ka libere. Kounya lavi chanje men domaj li gentan twò ta. Li pa konn sa l ta bay pou l efase kochma sa. Kounya antre li se tèmine. Paske de pye l mare kounya l ap viv relasyon mari e fanm. Oh, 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 relasyon mari e fanm. Bonswa ti polis. Ti polis, leve, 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 sòlda pa chita non monchè. Sa k pase w la menm? M te gentan ba w sèvis deja wi. M jere tout bagay wi, m al lakay manzè m ba l presyon. Ya ti polis, m okouran. Men sa w gen kounya? Monchè, m gon pwoblèm ki pi grav ke sa. Eksplike m ap tande w. A pa kote Jina m soti la, depi maten m nan bouda Jina m bezwen l la m pa ka jwenn li, li pa avè w? Non, m pa wè Jina. Oh oh, li genlè gen lòt bwè sou l al fè kot manzè dwe ye la menm. Yo, ti polis. M ap tande w. M bezwen w wè misyon sa, se yon misyon enpòtan. Li gon enpòtans total kapital nan je m fò w pa bloum baz. On ti malandren, on ti sendenden yo rele Blood New York ki panse ke l ka ban m presyon. E m wè sa, m konnen nan men w, depi m lage sa, m regle w. Bon, sa w vle m fè pou ou la a? Kisa w te vle m pou fè pou mwen, hein? Gade m byen pou w wè. Ou wè m ka nan fè kou rate? Non. Defèt la m pa aksepte l ditou. W ap elimine Blood. Pa gen pwoblèm cheri. M konnen Jina se yon fanm ou renmen anpil. Blood sot ban m presyon fè m konnen l ap vide e mwen menm e Jina atè. Mwen menm, si w vle rann mwen sèvis lan lage l atè anvan, m ka jere w lage sa p ap deranje m zòt. Enben, ban m di w, ki lè w vle sa menm? Kòman ki lè a ti polis? M di w nèg la ap menase m, l ap menase Jina, vi m wi, w ap mande m ki lè? Kounye a depi w ka jere m, jere m wi ti polis. Ban m di w, voye foto misye ban mwen. Ou serye? Ya. Ou konnen m konn fè fo fim? M di w voye foto l ban mwen. Ou serye? Ya, m ap jere sa. Men sa pou di m la w ap fè m fè move san. Ah, m di w m ap jere sa. Ou konnen m pa fè fo fim. Jere m byen wi. M ap jere sa. Fè kou rate. M ap jere sa. M pa vle wè misye nan lè la menm non. Ah, m di w m ap jere sa. Pa byen enkyete w. Ebyen, ou konnen, depi w jere m byen, n ap regle rès la, an ti zanmi. Sa w panse? Pa gen pwoblèm. Antouka, m ap voye tout enfo yo ba ou pita. Kote l baze, tout bagay nèt. Ebyen, ok cheri. Ok cheri. M ap tann ou. Ok. Fanmi. Bonswa. Oh sista, kòman w ye la? M la wi, ou menm? M pa pi mal. Ou gen bèl konsa? M konnen, konpa. Oh. Konpa ap byen pase avè w? Ah, ou konnen. Antouka, m byen kontan. Tande non, manman pa m poko vini toujou? Non, m poko janm wè yo Ana, depi lè w konnen. M poko janm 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 wè yo, yo poko janm met pye yo la ditou. E m pa gen nouvèl yo tou, m pa konnen kòman sa ye, kòman sa va. Bon, ou konn moun sa yo deregle anpil. Nou pa ka leve n ap sòti n pa di moun anyen, kounya n lage moun nan tèt cho. M pa janm wè yo, pa janm rele, yo pa janm di ni monte ni desann, e pa gen moun ki konn kote yo. Kèt. Ebyen sa m ap fè la mwen, m ap pran lari a m al chache m wè kote m wè papa m wi. Sèlman Ana fè pridan. Kòman sa? Fè anpil pridans. Paske dènyèman, pandan m chita la, gen de ti vakabon k vin la ak zam sou yo. Ki bò vin lakay la la wi? Wi. E yo menm fè konnen si yo te jwenn ou la, e sa yo bliye yo pa t ap fè. Si yo te jwenn mwen, sa vle di e pou mwen yo te vini? Tande, m konnen w se yon moun ki toujou ap fè manti. An, manti m ap fè? Manti m ap fè, m di w de nèg vin la, toulède gen zam sou yo, yo di si yo te jwenn ou la, e krabinen yo t ap krabinen w la anba katouch, yo di m konsa. E manti m ap fè? Sèl sa m ka di w, fè pridan tande sè. Antouka mwen menm, sa pa ka fè m pa pran lari, paske kote papa m ye jodi a, fò m jwenn ansanm avè l, paske m anvi wè l anpil. Oh, Yo. Tipo. Sa gen la kenbe? Poze kòman ye la? Yo, Pwoblèm, pwoblèm. E koze? M gon misyon pou ou wi. Oh! Tifo! E kè m ye, Tifo? Ban m di w, ban m di w. Tande, e pa misyon bagay sa w panse a. Bagay sa. Bagay lajan, misyon, de di. Arestasyon, non, pa bagay lajan. Yo, e sonje ti grimèl ke m te kwaze avè l la? E a gang ki te wè al fizye moun dènyèman? Yeah, Jina. Ou an afè avè l toujou? Non. Ou sonje zanmi l lan? Zanmi l lan vin kote m pandan m chita anwo a. Moun sa pa bon moun non, egzante yo. Tande, kite m fin pale. Zanmi l lan di m konsa, konsè te blood New York k ap ba l pwoblèm. Sa gen. Pou m fizye l pou li. Just m pa konn sa w pa fè m. Oh. Se kwa sa la menm? Kòman si m pa avè w la? Bon m te kouri dèyè w deja pou w pa fè Jina te vin mande w pou fizye sa Anabèl la, kon w tounen vin nan dèyè m pou sa yo. Yo, li di l ap lage yon bagay nan kage nan men m wi frè m. Bagay konsa pa, yo, ban m di w yon bagay pase. Lè m di w lapolis kounye a se bay sèvis a sa k sèvi a, e pa nan sans sa non frè m. M p ap fizye moun, fè moun mechanste, fè moun abi nan sans konsa. Ou pa janm avè m ou menm, ou pa janm avè m? Non, m pa nan bagay konsa papa. M pa nan bagay konsa frè m. Lè ou gentan gate sanm la tou. M la pi m ap byen chat la, m ap regle afè biznis mwen, ou vin deranje m. Ti mesye, sa k ap fèt? Papa m manke m wi. Nou pa t di moun kote yo t ale. Omwen si nou pa t wè yo, nou konn kote yo te ye. Nou te ka al chèche yo kote yo te di nou an. Bon, pa t di nou anyen. M ap jwenn avè l wi, m ap jwenn avèk Joli. Joli ap resi wè kiyès mwen ye. E vre wi, li deregle twòp. Ebyen m ale, m al gad kote m jwenn ansanm. Dakò sis, fè atansyon wi. Mwen fè atansyon nan kay la, pa fè dezòd non. Dakò cheri. Sa k ap fèt? Trankil, trankil, trankil. Mesye, talè, apa m tande n ap pale de gang. Kounye a ti polis, sa m tande a e vre? Ou lage nan gang tout bon? Kòman sa w tande a se vre a? Monchè, mesye. Sèl sa m ap di w frè m, piga m al tande Pi ba bagay sa yo, w al fè moun pou mwen non, m konnen w gen lang. Woy! Ou poko janm di anyen la, nan asis kriminèl m prale. Ah nan gang ou lage? Ebyen ok. M ap fè w mare w, vagabon. Ale non. Ale, ale. Ok zanmi. M devan wi. Sa m t ap di w la? Bon si w ka ban m presyon? Ou pa ka ban m presyon non? Ale zanmi m, ale. Moun sa yo kite moun nan kay, yo pa mande moun si w manje, si w bwè, kòman w viv, kòman w pa, epi tout jounen, y ap lave m. Ay di e mwen k pa bon, y ap m ta drive anba konpa m jwenn manje m manje, yo pral di m pa bon. M al repoze. Ban m di w, sèl sa m ap di w, wè si m rive anwo a, m tande pawòl sa ap site, m ap fout ou 5 bal nan tèt. Ban mwen l. A? Bon pou tèt sa w di a, m prale menm. Ebyen ok, ale. M prale menm. Ale. Ale. Gade, misye poze nan kaka bagay sa yo. Ou wè sa m di w la? Ok. Konpòtman w vin afiche w pa bon. Kite misye non, kite misye. L ap di sa vre wi. Se elektrik pou ta raple l wi. Kite misye, kite l. M ale. Wè baz, misye gate san m la, m ale. M ale, m ale, m ale. Ok, pa gen pwoblèm frè m. De se pawòl gang w vin pale la frè m, pawòl tire moun, pa vin lakay mwen ankò. Tande sa m di w lan? Dayè apati de jodi a m pa zanmi w. Pa vin lakay mwen ankò. Dayè efase nimewo m sou telefòn ou an. Frekan. Wouyy franchman m santi m bouke. M tèlman chache papa m mezanmi m pa konn kote pou m chache l ankò non. Ou wè jodi a kote l kache a fò m jwenn ansanm avè l. On moun ou granmoun lakay ou pou leve w kite kay la ou pa janm di moun anyen ou fè moun ap plede chache w nan tout peyi a. E vre wi mesye sa raz wi. Mesye! Eskize m wi, pa di m deranje w non. M se yon ti pwoblèm m gen la, m pa konn si w ap ka ede m silvouplè. Pale pou m ka tande w. M gen papa m ki gen kèk jou depi l pati kite kay la m ap chèche l la m pa ka jwenn li. Li rele Joly. Bon, malerezman, m ta byen renmen ede w, yon bèl demwazèl tankou w, se avèk yon plezi pou m ta ede w. Men sa k pase, mwen menm m pa moun bò isi a. Se jis yon ti flann m ap fè epi mwen di konsa, ban m fè yon ti mache, m wè zòn nan byen rilaks. E sa k kòz, men malerezman, m pa konn moun w ap pale a. M ta byen renmen ede w. Bagay la tèlman ban m pwoblèm, menm mari m nan pran lari la, nou tout ap chèche l, nou pa janm ka jwenn li non. Dezole, yon lòt fwa. Ebyen ok, m vrèman dezole wi paske m te deranje w. Dakò, pa gen pwoblèm. Men ni wi. Pa gen moun ki konnen l. Mande w kote l al foure kò l ou pa konnen. Se kote k gen manje wi l al kache. Relasyon marye sa. K ap viv a de san konsantman yo sa se yon gwo fla. Bagay sa bay gwo tansyon. Si w konnen w poko pare. Monchè Adamo, ou wè lè n fin pran kòb la nan men MK nou deplase a? Sa k pase? Yo pran kòb la nan men w? Pito se kòb la yo te pran nan men m menn. Devine avèk kiyès m al kwaze? Ki nèg ou kwaze? Ti Polis avèk tout klendèy. Se pa de ti polisye anba yo la? Wi. Sa k pase? Ou nan kont a nèg sa yo? Monchè, pandan m ap vini an, m tande nèg yo ap pale de gang. Kounye a m di, o! Talè mesye, kòmsi m tande nou di gang. Enben ti polis, sa m tande a e vre? Ti polis di, kisa m tande? M di konsa, yo di m ou kounya ou nan, ou antre nan gang? Ti polis di m konsa, wi. M di, antoulèka, frè m, kòm ou antre nan gang, mwen menm, m pral dcpj pou ou. Ou pa konn sa misye repete, li di m? Sa l di w la? Misye di m konsa, si m al dcpj, l ap fout mwen 5 bal. Antoulèka zanmi, m avanse sou misye, m di ban mwen l. Li pa ban mwen l. Trankil. Mwen m ale, m prale la dwat dcpj. Kounye a misye se nan asiz kriminèl m prale. Trankil, w ale menn. M te di w sa menn. Wè kote bouch w ap mennen w kounya? Lè a ka gen moun fout m 14 bal yon sèl djòl la. Manti l ap bay monchè. Manti. Bò djòl la, bò djòl la anfle a bal wi menn. Antoulèka mwen m gentan di sa, mwen m pa pè mouri. M pral nan asiz kriminèl, m pral pote plent pou misye. Semèn sa m wè bouch la mache twòp wi papa, fò w fon poze menn. Misye se malfektè l kriminèl. Achte yon fren, machin gen fren, met fren ladan l. Zanmi, ou pa ka polisye pou w antre nan gang. Sa pa gade w menn. Zanmi, m pa rete non. M pral pote plent pou misye. Wa tande nouvèl tande. Se lè w ap mouri, mouri bonè tande papa. An men nou achte yon lòt vès la menn. Mède sante menn. Men trankil la malouk mesye. Sa di l ap tire w wi men nou pa kanpe. Antouka bon m kòmanse al prepare vès mwen papa. Non, non, trankil. Kòman w ye cheri? M anfòm baby, e ou menm? Ah, m konnen m relax mwen. Epi m santi w anfòm tou wi. Sa k fè sa? Oh, ah, m wè ou byen klere menm. Ni ou menm tou baby. Ah, w ap pase m nan jwèt. Paske w konnen jiskaprezan lespri m poko poze menm. M toujou, Ah, toujou. M sou dout. E, men di m byen non, ou te di w pral pale avèk kouzen w lan Blood. Kòman bagay yo pase menm? Wi cheri, m pale avèk Blood wi, donk li di m konsa ke l ap jere tout bagay pou mwen. Men li poko, jiskaprezan, li poko janm ban m yon repons, li poko di m ni sa k fèt ak sa k pa fèt. Men l te pwomèt mwen l ap jere tout bagay. Ah, men fò l ban w yon repons cheri, imajine pa gen tan ankò. Pa gen tan ankò. E sa fè m pa di w mwen menm avè w n ap marye semèn sa la, se paske m poko met paran w okouran. Ok? Wi, ou konnen fò manmi ak papi okouran, menm lè yo pès lè yo rete, men fò yo okouran de tout bagay. Fò yo okouran de bagay sa yo. Men m panse nan jou yo la Blood ta sipoze ban m repons wi. Wi, bon, si li ta sipoze ban m repons. Li t ap bon menm. E manman w ak papa w menm bagay sa yo? Cheri, jiskaprezan, m poko janm wè l. M pa konnen. Kòman w poko janm wè yo a? Sa vle di bon ok, lòt semèn, tankou lè m bezwen al kote yo. Bon, m espere yo gentan vini cheri. Kijan m pral fè jwenn yo? M espere yo gentan vini paske jiskaprezan m ap pale avè w la tou, menm mwen menm, ni Ana, youn nan nou pa konn kote yo ye. Ok, yo granmoun, yo leve yo pa fè yo, donk e yo konn ki pwoblèm yo genyen, men m panse tout bagay ap ok. Paske maryaj nou an pa ka gache konsa. Non, enben, e sa m ap di w. Sa vle di fò n fè bagay yo pi vit ke posib epi ou menm tou bagay w ap di m Blood. Fò al kot Blood pou konn, hein? Fò al pale a Blood pou konnen kisa k pou fèt epi mwen menm pou m konnen kisa pou m fè. Bon cheri m al kote l deja, e pa tann pou m tann kounya be. Ah. E tann pou m tann li, m gentan pale avè l, li di m l ap jere tout bagay. E l demontre m li sou sa vre l ap jere pou mwen. Sa vle di li gendwa poko ban m repons men e mwen k pou tann li. Men cheri sa pou ta fè e pou ta al pale avè l epi mwen menm pita m ta monte lakay ou pou di m e sa k pase. Ou ka toujou monte wi baby. M ka toujou monte? Wi. Men fò w pale avè l avan cheri. M ap pale avè l ou mèt monte epi. Ou konnen sa e sa k tonbe. Pase pa gen tan ankò menn. Fò n jere bagay yo, nou pa ka rete vire tounen vire tounen pou nou bò lari epi. Wi m dakò avè w. Konprann? Apre sa, pa ou menm mwen. Bagay la, ah misye la wi. Ok enben, jan m di w la cheri, eseye jwenn Blood pale avè l epi pita mwen menm m ap pase lakay ou e pou m konn kòman sa ye. Dakò cheri, m ap fè sa. Ok bebe. Nou prale ou w ap rete? Ann tou desann non, m a mete w. W a mete m nan wout? Ah, m ap toujou, m pral tounen nan lanfè sa ankò menn. Mesye, ki ou plen konsa Joly, e pa kay nou li ye? Gade, wè, kounya la m t ap gentan sou yon lòt repa menn. 3 fwa pa jou wi menn. Gade jan w gentan fin anfòm. Ah Joly, Joly travay li travay pou l fè lajan wi. Ou menm afè w pa chache menm si yon bourèt afè w pa pouse. Ah cheri, genlè n ap tounen cheri, n ap tounen. Ann tounen vre non cheri, m byen sonje Joe wi. Ann tounen cheri, ann tounen. Ah m byen sonje Joe, lè konsa l t ap djèndjèl ou poko fè manje. Cheri men, ah, m se kraze lit la sou mwen. Premye granmoun mwen tounen timoun wi. Se pa t al mande w fanm la men. Ah, n ale men. Ki bò Joe te mande m fanm nan? E gason pou l te mande m. Oh, Ah papa. Sa k mesye trankil la? Sa k mesye trankil la? Oh. Sa k mesye trankil la? On nèg imilye m, li fout mwen nan prizon, li mache sou fyète m. Ebyen Joly e paske w te dwe l wi ki fè l ka imilye w nan prizon. Sa mesye trankil la menn. An m fout on bourad la. Ou pa wont Joly? Men Joly ann ale pa vin fè zen ansanm a mesye a nan. Kite misye di m sa l ap di m nan. Ou pa wont? Kisa, ki, kòman m wont lan? Pou timoun ou ap redi chèche w, pou al kache kay on nèg pou manje sèlman? Bon trankil menm, sa w gen yon. Ou twò saf menn. Yo men, ou pa gen respè pou mwen patnè menn. Gon respè w pa ban mwen menn. M pa ba w respè? Wè, jou m ta jwenn ou, ap rele misye, mesye trankil m ap vide w atè. Ah Joly, kòman pou vide m atè a? Fò w bay ti gason an respè l tou wi. Men kounya la misye ap vin di m e pou manje m te kite kay la. Bon e pou manje w kite lakay ou w al abite kay Joe, e pa Joe sot di la? Ah konnen, e pa Paul te di, trankil ban m di w, avè w Joly t ap pale oubyen a madanm li, kòman w fè soumoun konsa? Ou pi rèd ke grenn mòpyon. M poko soumoun, m pral gaye nouvèl la tande. N ale tande. Oye sa w ap mache fè? Ebyen, wè depi w ap site non nou nan zòn nan, e pawòl sa k ap mete bouch ou. Bon m pral site l pou lòd. Ou twò pa bon. Ou pa gen plas. Ann ale cheri, ann ale. Fò mwen kite menn. Li pa bon pou ou menn. E jèn gason ye wi. Si madanm mwen pat gen bèl bak la m pa tap. Ann ale cheri, ann ale, ann ale, ou pa okipe trankil tande. Sèlman madanm mwen vin pi anfòm nan zòn nan tande. Ann ale cheri. Antoulèka m di w m pral gaye nouvèl la tande. Madanm mwen vin pi anfòm nan zòn nan kontwole. W ap manyen kite saf menn. Jèn gason ye menn. Rele sou kò w. Anpil pakou wi. Ah, chè konpa. M pa gen mo menn. Ah, monchè. Pou m ta remèsye w menn pou sa w fè pou mwen la menn. Se pa ou menn m t ap pouri nan prizon an menn. Monchè m p ap ba w manti m fè yon pakèt sakrifis wi. M mache dèyè w anpil wi. Bò lakay ou bò e kòmsi se mwen k abite nan kay la tèlman m mache lakay ou. Ou konprann m ap mache m mande pou ou nan tout lari m ap mande moun pou mwen menm moun mwen pa rekonèt. M mande yo pou ou. Paske ou konnen w chòv, m pran jis pran egzanp la sou chòv la pou m mande moun nan pou ou. Wi, ay non pa m sa. Chè, jodi a la ou deyò la menn, e ou te toujou fè m yon pakèt pwomès. Se sa k fè m plis fè sakrifis yo wi. Paske ou te di w gen otèl la, resto, bagay sa yo, restoran w ap ban m jere. Ou konprann? E ou konn men nèg pa bèl, m pa gen anyen nan men m. Ou te gentan di m w ap ban m jere otèl la, restoran menn. Sa k fè m oblije fè sakrifis pou m te jwenn ou jiskaske m mete w deyò menn. Chè, Pwomès yo ap toujou respekte. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Tout sa ke m te gentan pwomèt ou, m ap toujou fè yo. A wi. L ap bon. L ap bon. Men di m byen non, sa k pase menm Wid? M konnen ou se yon nèg ou gen mwayen nan men w. Kijan w fè al nan prizon menm? Sa k pase? Monchè konpa, jiskaprezan, Bagay sa son mistè l ye pou mwen. E m pa t janm panse ke sa t ap rive m konsa. Ou sonje dènyèman lè n t ap pale a, m di w m ap rive wè Angel. Ok, lè n t ap pale anlè a. Wi. Kounye a mèt la, m rive lòt bò a. Pandan m rive mèt la, m wè Anabèl atè a, plen san sou li tout nan janm li. Kounye a, ou konnen poutèt chòv la, lè m swe, m toujou a sèvyèt mwen dèyè pòch mwen. Vwala, vwala, vwala. Kounye a, m retire sèvyèt blan an, m ap siye san yo. Sou Anabèl. Tout rele m rele nan kay la, si pa gen moun, pa gen moun, m pa janm wè ankenn moun parèt mèt la. Kounye a, m ap siye san yo. Bon, m p ap di l on devenn. Malchans pou mwen, m ka rele l konsa, MK vin parèt. Misye pran sa mal menn, sitou dènyèman w sonje lè nou t ap pale a, lè misye te vin bliye telefòn nan men w nan, li te di l ap pale sou li. Misye te menm di m gen plan pou madanm ni, yon pakèt bal bagay, e m pa renmen enjenyè menm. Baz, menm moman an, misye rele lapolis, e wè m wè m ateri nan prizon. E pa vre monchè. MK M di w e pa vre. MK rele lapolis pou ou. Oh oh, menm moman. Baz, MK pa fè yon bagay konsa. Bon, MK frape m la. MK pa fè yon bagay. Ou menm ki konnen m te ka eklate MK wi. M oblije bay vag. Men sa MK ki fè. Li frape m la, isi lan l ap fè m. MK menm ap fè plan ansanm avè m pou nou wè kijan n ka retire w nan prizon kounye a di MK k fè arete w. Wi mèt la, MK. Epi ou konn sa k pi rèd, pi dwòl la? Yo konn di lajan ka fè tout bagay. Men m vin wè ke gen kote ou bloke wi pafwa papa. Paske si se pou kòb, m t ap gentan nan lari. Menm nan telefòn mwen lan m pa jwenn ou. Baz, m pa gen aksè a anyen, anyen anndan an. Gon seri manje y ap ban mwen, bagay m pa manje depi dikdantan. Se yo menm m ap manje anndan an. Gen de pafwa menm dlo m pa ka jwenn pou m bwè po m. Manyèk mwen fini avè m mèt la. Men Wid, gon rimè nan lari a tou. Hein! M kwaze yon ti jennonm ki rele Trankil. Bon, ou ka, m pa konn si w konnen l. Monchè, misye di m se 7 kout kouto ou bay Anabèl, ou detripe timoun nan anndan vant li, ki fè w nan prizon. Apre sa, l tounen kote m ankò, li di daprè ankèt li mennen, se 32 kout kouto ou fout Anabèl. Mwen menm! Oh oh! Mwen, ebyen, se sa k fè w antre nan prizon an. Mwen menm pou ta fè yon aksyon sa? Wi, m rale pou ou. Èske mwen menm ka fè yon aksyon konsa? M rale pou ou, m di w. M rale pou ou, paske m konnen w pa fè yon aksyon konsa. Antouka, ou di m se MK k fè bagay sa, fò m al kote MK. Monchè, banm. Non, m pral kote l wi. Tande, tande. Ou ap, si m esplike w yon bagay, ou pa ka annik kouri ou di w pral kote MK. Non, misye, li pran twòp pitye, li pran twòp pitye lè m te di l ou nan prizon an. Fò m al kot misye. Toujou gen sa. Pa bliye nou 3 zanmi an. E konsa l te ye oubyen e konsa l ye, m pa konnen. Lè ou menm avè l te fèk renmen, ou pa t kwè ou t ap rive lwen. Ou te plis wè plezi, tan pou jere avni. Tan pase bagay yo chanje, ou la pote yon bebe. Sa l ye la? Menm frape cheri timoun yo k ap dòmi. Frape tankou moun ki gen fòs non. Men cheri sa k ap regle la? Yo gen dwa ap dòmi Joly kisa k ap regle? Ki lè l ye la? Ki lè l ye la y ap dòmi an? Wa konn dòmi lajounen ou menm. Cheri, m konprann sa k ap fèt anndan tande. MK avèk Anabèl anndan. Joly ou jalou twòp tande frape pòt la. Kijan lòt la rele ankò? Island. Island avèk konpa. Sa vle di y ap fè krèy anndan la. E nou k te manke. Se yon krèy ki anndan la, pa vre? Sa Joly ap Nou pa ouvè pòt la ban mwen? Se lè nou pa tande m deyò a, nou pa ka pran poz sou sa n ap fè a? Joly ou fè twòp bri. Plimen gentan kenbe w la ou bezwen antre. Sa k ap pase? Kòman pòt mwen fè? Annik di e plimen pòt. Sa l gen la l ap fè bri a? M pa ka granmoun m ap antre lakay mwen pou e frape m. Joly pa. Monchè, ou wè, si te gen yon mo k pi fò ke mèsi e li menm mwen t ap di w. Se yon gwo byen w fè mwen. Ou wè e lontan m te konn jwenn kado. Ou ban m yon gwo kado nan vi m jodi a. Ou wè kit mwen mouri demen si Dye vle la. Kòman w fè di e jodi a m ba w gwo kado nan, m ba w gwo kado nan vi w jodi a la? Jodi a e fèt Angel. Fèt Angel? Ou wè m nan prizon an, m ap panse ak bagay sa. Jodi a e fèt Angel, ou konnen mwen m pa ka rete endiferan. M pral chanje m la, ou konnen e vye chemiz sa, e li menm ki fè tout tan nan prizon, mayengwen, tout bagay san Wi, a ap fin avè w. M pral chanje m, apre sa m pral nan yon magazen la mèt la, m pral achte yon bèl telefòn, dènye modèl la pou Angel. Mwen konnen Joly renmen ti kas li tou, m ap tou pote yon ti kas pou Joly. Kòman kas la? Ti kas bay? Wi, wi, ti kas, m pa ka bay ni Angel ni Joly telefòn, monchè m pa ret a nèg la. Dayè se yon byen m ap fè pou li, m ap bay. Sèl kas la w ap pot pou li? Egzakteman. Oh. Enben oke men, m kite w wi. Men ban m di w yon bagay byen, pa bliye, bon kòm ou potko konn sa w te nan prizon, yo pa abitye anlè a ankò non, Angel avèk Joly. Paske menm ou konnen m avèk pitit yo mwen, y ap chèche. Men kote w panse m ka jwenn yo? M pa konn kote w ka jwenn yo. Men moun sa yo pa nan kay la ankò. Antouka, ou ka toujou pase men m pa konn. Antouka, m ap pase. An bon? Kit si yo la, m ap byen kontan pou m ba yo l. Si yo pa la tou, m ap kite l nan kay la. Pase e pou yo l ye, depi m fin achte bagay la, e pou yo l ye. Enben, pa gen pwoblèm menn, epitou, bon, MK tou, MK pa anlè a tou. MK gen kòb kounye a la, se lòt kote l ap vire l, frè m. Ah ah! Kote MK jwenn kòb sa a? Papa m, m pa konnen. Enben, n a gentan pale konpa. Monchè, m kontan anpil, menn. Love pou ou, patnè m. Jan m te di w lan, m ap kenbe pwomès mwen. Pa gen pwoblèm, se yon plezi pou mwen. Anfòm. Ok, frè m. N ap pale. Dakò, pridan, wi. Paske w konn Joly pa jwe. Ah, misye pa jwe, non. M ap resi goumen avè l. Joly pa kraze pòt la mwen, ou pa wè m ka ranje l mwen. Kounya lè w fin kraze pòt la, w ranje l. E w konnen, se ou k t ap kouri antre a, fò w pa di se plimen pou w kenbe w. Cheri, m ap kanpe la. Al kontwole anndan mwen, paske m pa al kontwole anndan mwen, cheri. M pa tchoul ou Joly antre anndan la. Cheri, antre anndan al kontwole mwen. E pòt ou kraze a wi. Kèlkeswa nèg k ap kouri sot sa pantalon l nan men la, m ap vide l atè. Cheri, antre avan. Sa k pase Joly a? Ki Antre avan! Yo pa ka lòk pòt la pa anndan. Fò pa di e non w gen. Al kontwole. Oh wi Kòman w ye la? Bon ou pa salye m. Sak pase pa figi w ale? E pa depi lè m fin, ou t al lakay la, ou te di mwen t ap bay sa, aprè sa m pèdi konesans, m pa konn anyen ankò, m pa janm wè w non. Ah, bagay yo anpil, ann fon chita non. Bagay yo anpil. Oh, sa k gen konsa? Hein? Pale avè m non Ruth, kisa k pase? Rann sèvis bay Charon. Kòman sa? Kòm mwen, se byen m abitye fè, se byen mwen konn fè. Gon panse k di w fè byen se frèt, men m ap toujou fè byen. Ou wè depi lè m vin jwenn ou an, w ap bay san, pa t gen moun nan kay la, m ap siye san sou ou, ou vin tou pèdi konesans ou pa konn anyen. Se menm moman an Maro vin parèt. Misye vin parèt, misye nève, misye frape m, misye menm panse ke se mwen menm kòmsi ki jete w atè a, fè w pèdi timoun nan. MK wi k fè yon bagay konsa. Sa poko anyen. Cheri kontwòl anndan, nenpòt nèg kap kouri sòt sa pantalon nan men la map videl atè. Kel te konpa kel te MK la menn map videl atè la devan pòt la. E mank de respè sa. Yo paka fèmen pòt la pa anndan? Oh oh. Cheri ou pa wè moun anndan? Cheri m pa wè moun non. Ou pa wè moun? Non pa gen pèsòn non anndan. Bon kot timoun yo fè la? Sa vle di Islande pa la? M di w m pa wè moun. Ou pa wè Anabelle anndan? M pa wè moun. Sa kap pase konsa la? Kote yo ye? Ebyen Joly, Ana ka vire ansanm avèk MK men men se fi yap bay pou Islande nan ou pa konn kote li ye. Kounya lal anba konpa. Men Joly anba san goumen pap kenbe m tou wi Anabelle. Mon Dieu, sa konpa tap kraze pòt la. Bon, ou konnen misye jis vini. Bon, devenn pou mwen. Li jwenn mwen avèk sèvyèt san m t ap siye w la. Li rele lapolis menm moman li boure m nan prizon. Oh, sa w di m la Wid? Sa va fè w mal. Relasyon marye sa. K ap viv a de san konsantman yo sa se yon gwo fla. Bagay sa bay gwo tansyon. Si w konnen w poko pare fòk ou fèt atansyon. Relasyon mari e fanm. K ap viv nan kay.